Zanmi m, non mwen se James Eliscar, se host ou nan Vue sur Haïti. Jodi a m fè yon ti pale ansanm avè nou. Ann vin gade yon sitiyasyon. 2 zan de sela, e nou te fè anpil negosyasyon, donk nou antre nan kesyon de fòs miltinasyonal pou kesyon sekirite an Ayiti. A, monchè nou antre nan yon lòt game la, paske semèn pase a la, koken pete, epi Larisi avèk Lachin yo tire pye, jan yo te fè premye fwa. Jan bagay la ye, paske Etazini te vle chanje e estrikti misyon an pou mete l yon misyon de pè. Konsa, yo di non, sa pap ka fèt. Konsa, Etazini di bon, pa gen pwoblèm. Jan bagay la te kòmanse, n ap kite l konsa, epi n ap kontinye. Men, sa nou pa reyalize, nou fè pati de, nou antre nan yon lit jeyopolitik kounye a la. Paske Ayiti osant yon batay gwo peyi. Etazini sou yon bò avèk kèk peyi, lòt peyi, Core Group yo. Kanada, Lafrans, lòt kote yo. Epi, ou jwenn sou lòt bò a, ou jwenn Larisi, Lachin. Men pa bliye chak moun ap regle afè pa yo. Donk, Ayiti, nou tounen yon pyon nan mitan e ke, ou konprann, nèg yo ap fè aktivite yo. Donk, nou antre nan yon je jeyopolitik. Men, se pa sèlman sa sèlman. Donk, m pa kwè ke sa sèlman k rete se enterè Ayiti vrèman ki ap defann. Men, m panse pou mwen, m panse bagay la plis ke sa. Donk, ann gade bagay la nan yon lòt ang. Paske Ayiti, li gen yon pozisyon jeyostratejik ki vrèman enpòtan pou anpil rezon. Pozisyon ke nou genyen an, e nou genyen aksè a yon seri de resous ke nou pa janm eksplwate. Oubyen ke nou pa eksplwate. Tankou pa egzanp, Ayiti se dezyèm peyi apre Afrik di Sid ki gen plis rezèv iridyòm. Nou pa eksplwate l, e sa se yon bagay ki vrèman enpòtan pou mond ke n ap viv jodi a, paske teknoloji a vrèman avanse e sa vrèman enpòtan. Mineral sa vrèman enpòtan pou devlopman mond lan kounye a. E Ayiti gen anpil lòt resous ankò ke nou menm nou pa eksplwate oubyen ki sou-eksplwate. E m pa kwè se sèlman e enterè Ayiti k ap defann pou enterè Ayiti. Donk m panse bagay la plis ke sa, paske defann enterè Ayiti, gen aksè a Ayiti vle di ke gen aksè tou a resous ke Ayiti li menm li posede. Ayiti ankò, si w gade byen, li vin tounen, si w gade nan fonksyon komès maritim nan, anpil nan komès maritim nan pase devan boul figi nou nan kanal di van, donk pou ale nan kanal Panama. Konsa, Ayiti gen yon pozisyon ki vrèman enpòtan. Men, si w gade byen, gen yon pati, pa anpil nan peyi oksidantal yo, se fòmil sa ke y ap swiv. Yo vle mete nou nan menm fòma tou. Fòma sa li itilize plizyè kote deja. Li itilize nan RDC, Repiblik Demokratik Kongo, kote Kongo se youn nan peyi ki genyen prèske yon monopoli sou kòltran. Kòltran se yon bagay ki vrèman, ekstrèmman enpòtan pou kèlkeswa bagay ki elektwonik. Donk, mwen gade, gen yon sitiyasyon sekiritè, yon sitiyasyon politik, kote depi aprè lagè ki sivil ke yo te genyen, kote yo tiye, oubyen koudeta, kote yo te tiye Patrice Emery Lumumba, se toujou konsa y ap woule, y ap woule. Aprè sa, ki peyi ankò? Ou jwenn pa egzanp Soudan di Sid. Soudan di Sid fè anpil tan ap batay, prèske 30 an oubyen si se pa plis, e kounye a yo vin endepandan, men se menm bagay la toujou, gade se toujou ap woule, e pa bliye Soudan gen anpil rezèv, gen anpil aksè a petwòl. Si w gade menm jan tou ou jwenn Somali. Somali, m pa konnen resous an tèm minrè ke Somali li menm genyen, men pozisyon estratejik Somali, ou gade wè li chita nan kanal sa a, kote ki pral bay a debouche l se kanal Suez, kote anpil nan komès maritim nan pase bò kote l. Men gade pozisyon Somali. E kounye a tou, ou jwenn Yemen, se menm bagay la toujou. K ap pase, se fòmil lan, ou konprann, k ap aplike, epi y ap mete yo, peyi sa yo nan fòma sa. Ayiti nou menm gen anpil tan ke y ap eseye mete n nan fòma sa, nou redonn, men yo vle mete n nan menm fòma sa tou. Konsa, pou yo fè menm jan avèk peyi sa yo. Donk, Ayiti li o sant de yon lit jeyostratejik e Oksidan ap batay avèk lòt gwoup peyi yo ki gen yo menm tou ki se yon seri de pol rejyonal pouvwa, tankou Larisi, tankou Lachin e tou sa. Donk, ou jwenn y ap batay e Ayiti li menm li o sant. Enterè Ayiti, èske l menase? Wi, enterè Ayiti menase. E Enterè Ayiti, èske vrèman enterè Ayiti, m ta ka di, y ap defann? Pou mwen menm, m pa kwè. M panse enterè Ayiti dwe defann pa Ayisyen. Donk, si nou menm Ayisyen nou pa defann enterè nou, kesyon de peyi ami d'Ayiti a, m pa kwè gen peyi ki zanmi vrèman, jan yo di l nan sistèm entènasyonal la. Donk, gen peyi yo alye avè w poutèt enterè ke yo jwenn ansanm avè w. Se sa sèlman m kwè. Donk, m pa kwè gen peyi ki zanmi Ayiti. E m pa kwè nan tout peyi nan lemonn se sèl Ayiti ki anpil peyi ta renmen zanmi Ayiti pase sa. Donk, pou yo ta vle pou yo zanmi Ayiti. Donk, m panse se pa rapò a enterè ke yo menm yo genyen e ke yo menm yo aliyen enterè sa ansanm avè w e yo fè lawout avè w. E pou sa pa bon, y ap jete yo. Konsa m panse ke enterè Ayiti li sipoze defann pa Ayisyen. Konsa, zanmi frè m, m panse li lè li tan pou nou Ayisyen, pou n ka konprann ki jwèt k ap pase a la, konprann ki jwèt k ap jwe a la, epi nou konprann, nou tout nou wè kou a, epi n ap mete tèt nou ansanm pou nou menm nou ka mete Ayiti kote li a, enterè Ayiti an premye, e pou n ka defann enterè nou. Zanmi m, ankò, se te host ou, James Edescar, si w gen kesyon, sijesyon, kòmantè, mete l anba videyo a. Ankò zanmi m, a yon lòt solèy.